Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wedia Fans. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman sa te ye pou mwen de Brezil pou m antre Etazini nan pakou wout a pye forè Darién. Se videyo sa mwen pote pou nou jodi a mes amours, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Ok guys, pa bliye nou kapab abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, pataje videyo mwen yo bay yon zanmi w, fanmi w, pou plis moun ka fè pati team Wedia Fans. Mwen renmen nou anpil e m pap janm sispann di mèsi ak tout ansyen abòne mwen yo e mèsi avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. Pa neglije pataje chanèl YouTube mwen an bay yon zanmi, yon fanmi w, e ou kapab swiv mwen sou Instagram Wedia Fans 97, sou Facebook Jean Wedia Celestin. Ok mes amours, nou kapab rete pou intro a e m ap retounen aprè yon ti moman pou nou kapab enjoy ti videyo sa ansanm avè m guys. Ok. Ok mes amours, mwen retounen back pou m kapab kontinye videyo sa pou nou. Avan mwen kòmanse, m ap di nou yon ti pawòl. Pa janm di non ou pap fè yon bagay. Di ou pa konnen si w ap fè sa. Men pa di non, m pap fè tèl bagay, m pap fè l. Pou egzanp, epòk lè tout moun ap pran wout Meksik lan, pou jan m wè videyo ap fèt, moun ap mouri nan raje, dlo ap pran moun, bato ap koule ak moun. M di mwen menm m pap janm fè wout forè Darien sa. Epi, m di m pap fè wout sa paske wout la frajil anpil, mwen pè, mwen pè bèt nan raje, sesi sela. Epi, yon moman m rive, m pa janm pale pawòl wout sa ankò non, paske m gentan sispèk ke m ap pran wout la yon lè. Ebyen, nan yon moman mwen panse epi nou di, n ap pran wout la. Depi lè m di m ap pran wout sa, m vin pa janm pale de afè moun ap mouri nan raje, jan wout la ap mal pase, m pa janm pale ni tou mwen pa janm fè rechèch pou m konn kòman wout la ye. Mwen annik rete fokis, m di wi, mwen menm nou deside pou n kapab pran wout la, pou n antre Meksik, pou n antre Ozetazini. Ok mes amours. Men lè m di w sa, bagay yo pa t fasil. Sa m wè nan wout sa, mwen pa ka pale. Sa mwen wè nan wout sa, mwen pa ka pale. Ebyen, pou m kite Brezil pou m antre Meksik, anpil pakou. Anpil pakou, mes amours, anpil pakou. Bagay yo pa fasil, se tèt chaje, depresyon, dlo nan je, se kriye. Jan nou wè videyo yo ap sikile sou entènèt la, ap di men kòman wout raje a ye, men kòman pou antre Meksik ye, se konsa li ye vrèman. Pou w soti Brezil, pou w rantre Bolivi, se tèt chaje. Depi w kite Brezil, ou gentan antre Bolivi, ou gentan kòmanse nan pakou yo. Ou gentan kòmanse nan pakou yo. Lè w kite Brezil, ou antre Bolivi. E lè w kite Bolivi, ou antre Ekwatè. E lè w kite Ekwatè, ou antre Pewou. Ebyen, lè w kite Pewou, lè sa a, ou pral bat pou w antre Kolonbi. Nan lè w rive Kolonbi, se la menm ou prale fè eskal. Jan nou ka di fè eskal. Sa vle di tout pakou sa yo nou fè soti Brezil pou antre Kolonbi, se nan bis nou fè l. Yo toujou esplike nou forè Darien frajil, wout raje a frajil, men yo pa janm esplike nou kòman soti Brezil pou antre Kolonbi, kòman sa pi frajil ke forè Darien. Nou ap tande sa m ap di a, mes amours. Pou w kite Brezil pou w antre Kolonbi, ou pran avyon pou w antre sou fwontyè a pou w antre Bolivi. Lè w rive Bolivi, mes amours, depi lè w antre Bolivi, se bis ou pran. Bis sa yo ou pran se bis tèt chaje. Se bis tèt chaje. W ap fè 2, 3 jou nan bis. Se la w fè 2, 3 jou nan bis. Pafwa, bagay yo pa fasil pou w. 2, 3 jou nan bis, w ap pase nan move wout, move pa. Mezanmi, sa m wè Ekwatè, lè w rive Ekwatè pou w ap pran bis, bis se S, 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 S pou w antre Kolonbi, men bis se S, S sou ravin, bis ap pase. Bagay yo pa fasil. On moun ki pran wout la, mes amours, yo gen kè. Tout moun ou wè ki pran wout la, ki antre Ozetazini, yo gen kè paske bagay yo pa fasil. Mwen menm m panse se sèlman Forè Darien ki te pwoblèm nan, men se depi lè w kite Brezil w ap rankontre ti tèt pwoblèm nan wout la. Pou w antre Bolivi, pou w antre Ekwatè, pou w kite Ekwatè, pou w antre Pewou, lè w kite Pewou, pou w antre Kolonbi, E lè w rive Kolonbi, se la ou pral poze epi pou w kapab achte biyè w, pou w kapab pran bato epi pou w kòmanse pakou a. Ok mezanmi, ou kapab kòmanse pakou a. Eksperyans mwen nan Forêt Darién, se yon bagay ke m pap janm bliye mezanmi. M pap janm bliye. Eksperyans mwen nan Forêt Darién, eksperyans mwen nan wout sa, se yon bagay mwen pap janm bliye. Se tèt chaje, se tèt chaje. Ok, lè m kite Brezil, mwen pa t tèlman twò oke. Lè m konnen m pral pran wout la, m pa t tèlman oke paske sa te vin prèske fè anpil efè sou mwen. Dèske m pral pase nan raje, gen kadejakè, gen vòlè, kòman sa pral ye pou mwen, m te toujou ap panse sa. Men gras a Bondye nan syèl la, mwen kite Brezil avèk pye sèch, Bondye fè m antre Meksik avèk pye sèch, e lè m rive Meksik, malgre te gen lòt ti enkonvenyan mwen te rankontre sou wout la nan pakou yo, men Bondye te fè m antre Meksik avèk pye m sèch, jiskaske mwen antre Ozetazini avèk pye m sèch. Ok mes amours, nou tout moun ki fè pakou wout Meksik a pye, wout Meksik a pye a pou antre Etazini, nou son ewo e nou chak gen yon temwanyaj. Chak moun gen yon temwanyaj. Ok mes amours. Lè mwen rive Kolonbi, kòman sa te ye pou mwen? Se yon bagay mwen te pè, moute bato pase sou dlo. Epi lè mwen rive Kolonbi, mwen rive bò dlo a, n al achte biyè, epi yo di m se dlo sa, se sou li mwen pral monte pou m pase sou bato, sou bato m pral pase sou dlo sa. Mwen te santi kè m te kase. M di, o Jezi, pakou a kòmanse vre mesye. Malgre m gentan pran tout risk yo nan wout Bolivi pou antre Kolonbi wi, men lè m rive Kolonbi kè m vin plis kase paske mwen wè dlo lanmè sa se sou li m pral pase. Mwen te santi bagay la pa t fè m byen. Epi mwen te gentan la, mwen te oblije. Nou achte biyè nou vrèman, epi nou pran bato nou pou nou kòmanse pakou a. Depi lè mwen moute bato sa mes amours, mwen pa konnen si gen anwo, si gen anba, si gen devan, si gen dèyè, depi lè m moute bato a, se tèt anba konsa jiskaske mwen rive kote m prale a. E sa k te pi make m sou bato a nan lanmè a, se lè mwen pral rive nan mitan lan, lè m pral rive kote pou nou desann nan, pou nou kòmanse wout a pye a, enben, yo fè nou ap soti nan bato sa pou nou janbe nan yon lòt bato k vin pran nou. Mezanmi, sa se bagay ki te plis kase kè mwen. M ap kite bato sa epi lòt bato a anfas nou, lòt bato a anfas nou, epi pou n ap plonje pye nou pou nou janbe, pou n antre nan lòt bato a, pou lòt bato a ale ansanm avèk nou, al mete nou kote nou prale a. Sa se bagay ki te plis make m, sot nan bato sa, sou lanmè a pou m ap janbe ale nan lòt bato. Sa, mwen pa t santi m. Se pa bato, kannòt m ka di sa. Nou eskize m si m di bato. Yo di l bato. Men m ka di se, m pa ka esplike sa. Chaloup oubyen, m pa konnen. Chaloup, m pa konnen sa li. Men pa fòseman se bato, paske bato a se nan mitan dlo a li rete, e li gen kay, m ka di sa. Men se chaloup, chaloup se annik chita anndan l epi gen yon ti bagay nan tèt ou, li gen de ponp dèyè, se konsa li ye, epi sa te pase konsa. E dezyèm remak mwen fè nan dlo a, lè mwen sou dlo a, mwen pa wè ni tè, mwen sèlman nan mitan lanmè a. E menm jan chan di, mwen nan mitan lanmè a, mwen pa wè ni devan ni agoch, se sèlman Jezi de Nazarèt k ap pwoteje nou. Ebyen, se premyè eksperyans mwen t ap fè, mwen te sou dlo a, bato ap vole, bato ap fè sa, bato ap fè agoch, se kè m ki t ap rache nan eksperyans sa, kè m t ap rache anpil sou bato a. E premyè bagay ki make m nan wout sa mwen te pran apye pou m antre Ozetazini an. Ok mes amours, lè w nan dlo a ou pa wè, ou annik wè w nan dlo sèlman. Tout otou yo se dlo, ou menm ou tou sou chaloup la, chaloup ap vole plante ansanm avèk ou. Lè chaloup la vole plante, e lè l tonbe lòt bò, li balanse ansanm avèk ou sou dlo a. Kè m ap rache, mes amours, kè m ap rache. Mwen vrèman, m di Bondye sa k te fè m pran wout la e m poko pran forè Darien, mes amours. Sou lanmè a mwen ye, m di oh Jezi. Sa k te di m pran wout la? Ke paske bagay sa pa fasil. Bagay sa pa fasil, premyè eksperyans mwen sa, mwen ki make m, ki make m, se sou lanmè a. Se lanmè a ki make m anpil. E sa k te plis make m ankò, se lè chaloup pa nou an ale, epi lòt ki te dèyè nou an, nou tande deblozay pete. Lè sa a, kè m te plis fè m mal. M di, o Bondye, men m di Bondye mèsi tou, paske mwen se nan premyè vwayaj nou t ale, vwayaj ki te dèyè nou an te prèske mal pase, men Bondye menm te fè nou menm, nou te devan, e Bondye fè nou rive nan kote pou n kapab kontinye pakou a. Ok mes amours, eksperyans lan, wout Frè Dary an te make m anpil. Te make m anpil. Sot Brezil pou m antre Meksik, sa te make m, sa make m anpil. E se yon bagay k ap rete nan memwa m pou joustan m ap viv. M ap toujou sonje moman sa, mes amours. Nou kapab di m nan kòmantè, nou menm ki te pran wout la, kòman sa te ye pou nou. Mwen menm, sa pa t fasil pou mwen. Sa pa t fasil pou mwen. Mwen te eseye fè wout la paske se pa moun ki te fòse m fè wout la ki fè mwen te mete m pou sa. Sa vle di, si w kite se moun k ap fòse w, m gen yon videyo pou m pote pou nou pou m esplike nou plis detay nan sa m ap di nou an. Si nou kite se moun k ap fòse nou pran wout la, n ap di si n te konnen. Men se pa moun ki te fòse m pran wout la, se mwen menm ki te deside nou di n ap kite Brezil tèl lè epi pou n antre Ozetazini, destinasyon an se Ozetazini. Ok mes amours, men gras a Dye, nou fè pakou a, gen anpil bagay ki pase devan je nou, nou pa t konn wè, n ap jwenn sa nan next video, men pakou a pa t fasil pou mwen. Gen moun ki di konsa, se lè yo rive Kolonbi pou yo pran forè Darien ki te difisil pou yo, mwen menm menm, depi lè m kite Brezil bagay yo pa t fasil, jiskaske mwen rive Meksik bagay yo pa t fasil. Wou traje sa a se yon tèt chaje, se yon pakèt afè mes amours. Se yon pakèt afè wou traje sa ye. Se yon pakèt afè wou traje sa ye, ok mes amours. Men nou di Bondye mèsi, nou pase nan raje a san pye nou pa koupe. Nou pase nan raje a, nou wè anpil bagay devan je nou men nou menm Bondye te sere nou apa. Ebyen gras a Dye nou menm nou reyisi, nou reyisi, nou reyisi, nou te gen lafwa nan Bondye ke n ap fè wout la san pye n pa mouye, ebyen Bondye fè nou. Mezanmi wout sa gen dlo nan je, gen tèt chaje, gen bagay k ap pase devan ou, ou p ap ka esplike. Menm ke w te ka esplike, jan w ap ou wè bagay yo men w pa ka esplike sa. Paske se bagay ki vrèman trè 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 danjere, trè di mes amours, ki trè di, ki trè di. E sa k fè mes amours mwen vin pote ti videyo sa pou nou. E nan next videyo mwen yo n ap jwenn tout pakou yo nèt kòman sa te ye. N ap jwenn kòman sa ye nèt nan videyo a. Ok mes amours, e ou menm ki te pran wout lan tou, ki konn kòman sa te ye, ou kapab kite nan kòmantè pou mwen pou di m kòman pakou pa w la te ye. Paske nou tout nou fè menm wout, men nou chak viv yon bagay diferan. Ou ka wè m ap di sa la, epi ou menm se yon lòt bagay diferan, selon wout ou te pase a. Egzanp, paske gen moun ki fè wout la 2 fwa, premyè fwa li te pase nan wout epi dezyèm fwa se pa menm kote a l pase. Ok mes amours, dezyèm fwa li pa pase menm kote a, e sa fè ou menm ki fè wout la, ou viv yon esperyans, mwen menm mwen fè wout la, m viv yon esperyans ke p ap janm bliye, p ap janm bliye pakou sa a m te fè a, a pye a. Ok mes amours, e sa fè yon nou wè si yon moun k ap fè wout la, piga nou kritike l. Paske mèt ou menm kounye a 2023 nou ye la, ou ka wè moun ap fè l 2023 ou di non w p ap fè l, 2025, 2026 w ap wè se ou menm k ap kite Brezil, k ap kite Chili, k ap kite tout kote pou w antre Ozetazini. E sa fè pa janm di w p ap fè. Pa janm di w pa fè. Pa janm di w pa fè. Paske mwen te di mwen p ap fè wout la epi kote m ye la, mwen Etazini, se wout la mwen fè mes amours. Ok? Nan next video k ap vini, m ap pote plis detay, plis enfòmasyon pou nou mes amours, paske se tèt chaje. Se zanmi nou Wetia Fans, pa bliye mwen renmen nou anpil mes amours. Ou kapab pataje videyo sa bay yon zanmi w, yon fanmi w, pou plis moun kapab wè. Wetia Fans renmen nou anpil. Rete branche sou kanal la, m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao mes amours, à la prochaine. Bye bye.